Gloire à Jésus. Bondye beni chak moun ki konekte ansanm avèk nou. E mwen deklare ke Senyè a va beni chak moun k ap koute priyè madi ke nou toujou gen sou chanèl la. Nou kòmanse depi mwa pase. E nou kwè ke Senyè a fè nou fè priyè sa yo pou yon rezon byen detèmine. Nou di Bondye mèsi pou konpasyon l e byenveni sou chanèl Sisters in Christ. Nou se yon fanmi an Kris. Depi w abòne avèk chanèl la, ou otomatikman yon sè, yon frè ansanm avèk nou sou chanèl la. Pa ezite pataje priyè yo, sijè ke nou pale sou yo. Pa bliye toujou pataje yo. Ke Bondye toujou kontinye beni w. E abòne avèk chanèl nou e peze klòch notifikasyon pou kapab toujou jwenn tout sa ke nou genyen sou chanèl sa, tout sa ke nou va prezante w, ou va wè yo. Gloire à Jésus. Nan moman sa, mes bien-aimés, nou pral priye paske nou konnen avèk lapriyè, gade, ou kapab deplase montay ki ke ou te wè ou pa t ap ka deplase a, ou pa t ap ka retire l devan w lan. Kòm chan ke nou konnen ki di, e montay yo mèt vin pi wo, solèy pa leve, vale yo mèt vin pi fon, men nou konnen Bondye va fè yon wout. Paske Bondye fidèl, li gran, li kapab, li gen tout pouvwa e tout pwisans pou l fè sa. Gloire à Jésus. Nou pral priye tout swit ansanm avè w. Nou va aji fwa nou, nou va kwè. Anvan w priye, fò w aji lafwa w e kwè paske w ap priye yon Bondye ki kapab. W ap priye yon Bondye, se sa l di, se li k fèt. W ap priye yon Bondye ki ka depase kapasite lèzòm. Amèn. Li fè sa ke n ap mande l fè a deja. Gloire à Jésus, car li kreye syèl ak tè a, li ba monn sa a, gade yon lòt figi. Lè Letènèl te pale, li te fè monn sa a sanble yon lòt mond. Li te bay limyè, li te bay fènwa, li te kreye syèl ak tè, li te fè monn sa a yon lòt bagay nèt. Ebyen, se menm jan lè Bondye va pale nan koze pa w la, nan pwoblèm pa w la, ou va wè, gade lavi w yon lòt jan. Paske lè Senyè a pale, gen mèvèy ki fèt. Gloire à Jésus. Nou pral priye ansanm. Oh, gloire à ton nom, Seigneur. Nou beni non w, nou egzalte non w pou sa w ye, pou sa w ap fè nan lavi nou, Pè Sen. Oh Senyè, nou glorifye non w pou byenfè w nan lavi nou. Oh Senyè, lè nou gade sa w fè, lè nou gade sa w ye, nou pa gen mo pou nou di w mèsi pou privilèj, alelouya, ke nou genyen, paske nou ka vin kote w, Senyè, pou nou lapriyè, pou nou mande w. O Pè etènèl, nou di w mèsi, Senyè, kote ke, Senyè, ou te kapab ede nou, Senyè, reyalize, Senyè, ke se nan lapriyè nou kapab jwenn delivrans yo. Se pa nan strese, se pa nan kriye, se pa nan fè kè nou atriste, men se nan kwè ke w gen pouvwa pou fè l, paske w toupwisan. E mèsi, Senyè, pou bonte w nan lavi nou. Mèsi paske malgre nou peche, nou fè sa ki pa bon, men ou toujou padone nou, Senyè. E se pou sa k fè nou toujou dwe sonje pou nou mande w padon. Nou toujou dwe sonje pou nou mande w fè nou gras peche nou yo, ka nou konnen w ap padone nou. Men Senyè, fòk nou mande w, fòk nou gen konsyans pou nou di ke wi, sa nou fè a pa bon. Nan moman sa a, nou bese byen ba devan w, Senyè, pou chak moun k ap tande priyè sa a, ki fè yon bagay ki pa fè w plezi, ki te ale yon kote yo pa t dwe ale, ki te di yon bagay yo pa t dwe di, Pè etènèl, m ap mande w tanpri, ou va kache yo, ou va kouvri yo. Ou va ranpli yo ak prezans ou, Senyè, ka ou se yon Bondye ki fidèl, ka ou se yon Bondye ki reyèl, ka ou pa gen anyen, alelouya, ou pa kapab fè. O gran Jewova, m ap mande w tanpri, Senyè, va pran kontwòl, Letènèl dèzame. Priyè nou yo, pawòl nou yo, Senyè, ke n ap lapriyè nan moman sa a, chak sa ke nou va di va rive bò kote yo. Paske gen moun, Senyè, alelouya, k ap tande priyè sa ki pa ka priye. Gen moun k ap tande priyè sa ki atriste. Gen moun ki malad, gen moun ki dekouraje, gen moun ki p ap travay, gen moun ki abandone, gen moun ki, alelouya, santi yo fini, ki pa gen lavi ankò. Chè Senyè, m mande w tanpri, Ou va ranpli yo avèk fòs, avèk prezans ou. Car nan ou menm nou jwenn fòs, nou jwenn pwisans. Alelouya. Pou nou kanpe ankò, Senyè. Lè dekourajman, lè pwoblèm tèt chaje yo vini, lè nou pa wè devan, nou pa wè dèyè, lè maladi ap ravaje, o lè estrès vle kouvri nou, Senyè, nou konnen ou gen pouvwa, Senyè, paske ou te fè l deja. Ou te pase plis ke sa, car ou di, j'ai vaincu le monde. Ou konn tout sa k gen nan lemonn, Senyè. Sa yo pa sipriz pou ou, Pè Etènèl. M ap mande w tanpri, kenbe men pitit ou yo, kenbe men moun k ap tande priyè sa pou yo travèse jounen an. O Papa, malgre difikilte, pou yo pa kouri, men pou yo deside pou yo avanse, pou yo gon detèminasyon, pou yo pa pè anyen. Alelouya. M ap mande w, Senyè, kenbe men pitit ou yo, pou yo kapab avanse, jèn fi, jèn gason nou yo, Senyè. O sèvant ou yo, Papa, ki santi yo atriste, gen ki pa konn kisa pou yo di lè y ap priye, gen ki santi y abandone. O Senyè, fè yo toujou kapab, alelouya, reprann fòs yo pou yo lapriyè. E lè y ap lapriyè, Senyè, pou yo mete lapriyè yo an rezèv. Paske gen de moman, Senyè, yo pa ka jwenn mo vre, yo pa ka jwenn yon grenn pawòl. Men, Senyè, ke prezans ou, amèn, alelouya, va fòtifye yo nan moman sa. Alelouya, va kondwi yo, Jezi de Nazarèt, va kenbe men yo e gide yo pou yo kapab wè chemen kote pou yo pase, Senyè Dye. M ap mande w tanpri fè yo gras, m ap mande w tanpri, Senyè, ba yo viktwa sou baka, ba yo viktwa sou ènmi an, ba yo viktwa, Senyè, alelouya, sou maladi, sou pwoblèm. O non de Jezi Kris de Nazarèt, ke w ba yo pouvwa ak pwisans, amèn. Ou deja ba yo l deja, Bondye, pou yo antre nan kan ènmi an, pou yo kraze, Senyè, tout sa ènmi an, Senyè, genyen pou yo batay avèk dyab la, pou yo kraze ènmi k kanpe devan yo a, pou anyen pa ebranle yo. Tout sa ènmi an te pran nan men yo, se pou yo gen pouvwa pou y al chache l. Gen ki pèdi talan yo, gen ki pèdi pwisans lapriyè, gen ki pa ka chante adore w ankò. Men m ap mande w gras, soufle lavi nan yo ankò, soufle lavi nan yo ankò, soufle lavi anndan yo, lavi yo ankò, Senyè. M ap mande w gerizon pou sa ki malad, m ap mande w fòs pou sa ki pa kapab. M ap mande w, Senyè, touche mond lan antyèman. Senyè, tanpri, m ap mande w gerizon, gras pou monn sa a. Toutan se yon move nouvèl, toutan se yon maladi, byenke nou konnen nan fen tan t ap konsa, men n ap mande gras, gras pou moun k ap dekouraje yo, gras pou moun ki pa wè sa pou yo fè yo, Senyè. N ap mande w padon pou peche yo, n ap mande w padon pou inikite nou yo, car nou koupab, nou pa bon vre, nou fè anpil bagay ki pa bon devan zye w. Men nou vle, Senyè, tanpri, nou vle mande w padon, car nou konnen nan padon, Senyè, gen gras. Nan padon, Senyè, alelouya, gen delivrans. Pandan n ap mande w padon, Senyè, ou va fè wout pou nou, Papa. M ap mande w tanpri fè nou gras, Jezi de Nazarèt. E m kwè, Senyè, ke w va fè l. Chak moun ki t ap tande priyè sa a va jwenn yon benediksyon. E se konsa gras ou, Senyè, deja sifi pou yo menm k ap tande priyè sa, Senyè. Pran kontwòl, Bondye, chak lavi moun k ap tande priyè sa, e ke prezans ou va toujou kache yo, kouvri yo. O non de Jezi de Nazarèt, nou priye w ke tout lam fòje contre yo menm sera sans effet au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Rete beni dans le nom de Jésus. Gloire à Jésus. Amen.